Nou di bonjou, bonjou avèk tout oditè, oditris nou yo. M sonje ke ki t ap mande videyo kòman yo touye zèb la. Ebyen, jodi a nou parèt pou nou montre w kòman nou touye zèb la. Sa a se yon bonm ki nan do nou an, men kòman yo pral touye zèb la. Ou wè men ni? Li gen bennenn nan ladan, ou wè men ni. M fè l konsa, ou wè. Men ni. Epi ou wè, gade byen. Men sa k pase, ou wè men ni. M di la sa, li late. M di late, men ni. Ou wè? Se konsa l ap touye. E nan lè sa a, nou salye tout oditè, oditris e tout moun k ap sipòte nou avèk chanèl la. Nou swete nou kouraj dan le Seyè. E maten an, nou vini pou nou moutre w ti bout videyo sa, kòman ke zèb la a pral mouri. Pandan ke nou touye l konsa, epi m panse ke nan lòt jou, m pral moutre nou kòman zèb la mouri. Men, pi bèl bagay, pwoduit sa, si l jwenn avèk fèy bannann sa, li la, l ap mouri. Ou wè, depi l jwenn avèk fèy la, l ap mouri. Paske sa rele radyo. Depi l jwenn avèk fèy plant lan, l ap mouri. Se sa k pèmèt ke nou pa flite anlè non. Nou flite atè konsa. E nan lè sa, n ap salye gwoup Sòlda de Jezi Kris. E n ap salye tout estaf Bernadò a, gwoup familyal. Epi n ap salye tou chak frè, chak sè k ap koute nou, Mabèl, depi Repiblik Dominikèn, e Iberson tou, n ap salye w. Nou la pou n salye chak moun k ap koute nou avèk si bèl travay sa yo n ap fè a. E nou kapab avanse pi devan pou n kapab rive. Paske travay la trè bèl. Se yon travay ki bèl li ye. Sa n ap gade la, mwen pa gen tan pou m sekle l. Pandan ke ou pa gen tan pou sekle jaden an, ou wè kòman w fè l. Sa se lè w pa gen tan pou sekle l. Depi ke ou pa gen tan pou sekle l, men ni. E n ap swete tout moun k ap gade aprann travay, paske travay se libète li ye. Sa ki konn travay, nou swete nou kouraj, e sa ki poko konnen tou, nou swete nou ann travay, paske travay se libète. E nou, nan lè sa, nou santi nou kontan pou tout bagay sa. Se pwa kongo nou gen nan jaden an. Poukisa nou plante pwa kongo, nou plante bannann, nou plante de bagay? Paske li trè posib, lè yon jaden fini, lè yon jaden plante pou jwenn tout kalite bagay ladan. Lè sa ou pa pase grangou. N ap vin montre nou, sa se kann anana ki la. Men ni, sa se yon kann anana. Sa n ap gade la, se yon kann anana ki plante, men ki apèn gen omwen de 4 mwa. Men pandan ke li pa mouye souvan, se sa k fè ou wè li kapab nan wotè sa. E ou kapab anvizaje jaden an, joumou ke li genyen, tout sa l genyen, se ti zèb sa, pandan l ap tonbe, ki leve rapidman. Nou oblije pa ka kite l pou nou siman l. Ebyen, jodi a pa bliye, nou montre tout moun ki t ap mande nou kòman nou keman jaden an, nou montre w kòman nou keman l. Se konsa nou keman e nou konnen travay se libète. Dezyèm bagay, èske w te konnen lè ke ou te gen yon manyòk, lè l kòmanse donnen, epi l pral bon pou te fè sa, ou wè? Ou kase kreyòl yo. Pandan w kase kreyòl sa, ou konn sa k pase manyòk la? Manyòk sa vin pran fòs, tout sa l te gentan genyen, li pran fòs paske li deja nan 5, 6 mwa, l ap pral rache nan 7 mwa. Ou kapab gade kòman li fann tè. Men ni, se konsa li rive fann tè, men ni. Ou wè, pou m te montre nou byen, ou wè menm mouda plant lan, ou mèt tire l konsa, l pa ka gen anyen. Men le jou li toka nan fèy la, li deja pran. Enben, nou salye chak frè, chak sè e tout jounalis yo tou. Nou salye chak atis yo k ap sipòte kanal Maribawo. Nou salye w e nou salye tout bòs yo tou. Nou salye tout moun. Pèp Bènado, nou salye w. Chili, Bahamas, tout Ayisyen, Etazini, nan tout peyi lemond antye ke nou salye nou. Se te frè Fedler Dormelus ki avèk nou. Nou la n ap travay an Repiblik Dominikèn pou n al nan peyi nou. Ke Bondye beni nou, se la n ap rete avèk nou e nou salye tout pèp la nèt. Nou salye nou nan le non de Jezi. Ok? Bon travay.